Jodi a mwen vin pale nou kijan mwen fè yon ti legim militon. Legim militon ki mele ansanm avèk vyann poul ansanm avèk vyann bèf. La fòk nou wè men kote m prepare vyann mwen, mwen sasonnen ni nan chodyè a. Fòk nou wè l nan chodyè a men kote m sasonnen ni. Epi men militon an kote mwen kale li, m rache li avèk kawòt mwen. Sa se chou pou mwen mete ladan li. Apre sa, mwen pral montre nou kijan mwen mete yo nan chodyè a, mwen ranje nan chodyè a. Sa se kote mwen rache militon an, mwen ranje l sou vyann nan. Poukisa ke mwen ranje militon an konsa, jan m rache l, jan m rache l la la, se pou l ka kwit pi rapid. Konn depi se nan gaz w ap fonksyone, fò w sèvi yon jan pou gaz la. Pou l ka kwit rapid, epi depi l kwit konsa, jan w wè l kwit la, depi w annik pase kiyè ladan l, l ap tou kraze pou kòt ou p ap pèdi tan pou w ap kraze, kraze, pase anpil mizè nan kraze. Depi l bouyi, jan w wè l bouyi, jan l rache a la, l ap tou fen. Gen moun ki rache l an long, gen moun ki rache l an ka, mwen menm m rache l konsa, epi l ka kwit pi fasil. Lè l depi nan bouyi a pou l ka tou lage. Sa e kote m ap mete chou a sou li a, m ap ranje chou a. Mezanmi, e pa ti chodyè legim non. Kote m ap ranje chou a sou li a. M ranje chou a mwen toufe li, pou m toufe li avèk kawòt. Fè ti legim militon ansanm avèk kawòt. Dakò? Se konsa, konsa jan nou wè l la. Konsa legim militon nan soti. Jan nou wè legim militon an e konsa wi legim militon ansanm avèk vyann poul. Mwen fin prepare tout bagay yo, m prepare, m te montre nou jan m prepare l, jan m toufe li. Epi pou vyann poul la pa soti kraze ladan l, lè m fini, m retire l nan legim nan anvan m kraze legim mwen. Mwen pase l koulè, mwen fri l, mwen pase l yon ti koulè. Fòk nou wè jan l ap fri, jan l parèt byen bèl.